mache chonje. Twa fèy, twa rasin, non, e de pye, fò mache chonje. Men gen yon basen, twa fèy tonbe ladan, e de pye, fò mache chonje. Twa fèy, twa rasin, non, e de pye, fò mache chonje. Depi nou kenbe l jan mwen te anonse l ban nou an. Si se pa konsa, se ta pou gremesi nou ta mete konfyans nou nan Bondye. Mèsi Senyè. M ap antre o nan lakou a, m ape mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Manman mwen, bonjou pitit fi mwen. M ap antre o nan lakou a. Son! M ape mande. Papa! Gason! Kòman pou m pa ta met konfyans mwen nan Bondye? Gade bèl pawòl li voye pou nou. Sa vle di nan nenpòt sikonstans ou ta ye, ou dwe toujou gen konfyans, ou dwe toujou fèm, ou dwe toujou gon asirans. Gason! Son tout ap vin nan kay la. Son tout sa. Gason gen anpil pwoblèm. Gwo moun ou vin. Anpil, anpil pwoblèm. Gwo moun ou vin fè yon bagay la. Anpil, anpil. Se moun sa genlè ba w anpil pwoblèm, gason. Anpil, anpil, papa. Ay. E sa, e sa m konnen avèk papa bòkò m. Mwen m vin ba w. E sa m konnen a papa bòkò m nan. Ou w ap travay pou mwen. Espwa sou m konte sou ou, papa. Ay, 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 gason. W ap travay, papa. W ap fè travay, papa. M konnen. Gade m poko menm rive la. Li gentan di m sa m gen bezwen. Woy Jezi. Kati nan lari a la, bon, m pa konn kote l ye Senyè. Mikey menm anndan, m pa konn lè l leve sa l pral bay. Jezi. Ou konn tout bagay Senyè. Yo poko met konfyans yo nan Bondye pou yo ede m. Senyè, m lage yo nan men w pou fè konfyans yo grandi. Kounye a leve. Sa w ap manyen la? M pa gen anyen non pitan. M voye Kati al chache yon bagay pou mwen la l poko fè. M pa gen anyen non. E sa w ap fè la depi maten la ou menm? M ap fè yon ti li bib la, pawòl Bondye ou konnen. Pawòl. Pou ede nanm ou grandi, e sa k pou nouri w pa konnen. Fò m di, nou menm nou se yon bann moun san sans. Tout jounen nou leve yon bib, yon chan, yon sesi, yon sela, yon priye, yon Jezi. Mande kote moun ap priye a mwen pa konnen. Ay, gason, m konnen, ou konnen nou menm isi a, nou konn tout bagay, gason. Ou konnen nou konn tout bagay. Nou menm anndan la, nou konn tout bagay e nou konn tout sa k ap fèt. Si w wè n pa pale de bagay yo, nou pe bouch nou. Paske nou menm nan, nan Badji isi, nou pa pale manti. Tout sa n di e verite. Se vre papa. Men kounya menm leve la menm anyen m pa ka jwenn. Jezi di nou pa dwe viv ak manje sèlman, pitit gason. Kote Jezi w la? Nou dwe viv ak pawòl Bondye tou ki nan Bib la. Jezi la. Ou ta gen Jezi, Fò nou pase nan si w te gen Jezi andan kay la t ap gen manje. Si w te gen Jezi andan kay la t ap gen manje. Ou pa konn sa pèp Izrayèl la te pase? Ou pa konn yo te pase 40 an nan dezè a, pitit mwen? Silans man. Dakò, n ap wè pita. Wi Jezi fèl gras non fèl konprann non senyè fèl konprann non se ou k ban mwen yo. Yo, mesye, kòman baz la ye la? Sa gen la papa? Ah men nèg poze. Sa k pase ou fache jodi a konsa Ah men nou konnen men. Yon bann vye levanjil la gen nan afè men. Ap ba moun yon bann pawòl Jezi, Jezi ap vini. Gason sa w pote? M konnen w konn tout bagay, m konnen w konnen ou wè klè. M sèlman pote sa papa. Ah gason m te gen nan wè wi tchovi a. M gen nan wè tchovi a pa pote anyen ke yon alimèt avèk yon bouji. Humm. Ay. Ou konnen m pa ka rete san m pa pran yon bagay gason. Humm. Wè balèn sa gason? Bouji sòyè a la. M pral limen l m ap ba ou l gason. Non. Di tout sa w bezwen gason sou li. Gason! Ti dam, ti dam sa. di, oh, Jezi gen plan, man, epi depi maten, man. Menm yon ti kafe, man, m pa jwenn pou fè lakay la, non, man. E konsa wi, nèg, depi maten, man, yo, m tande wè Jezi ap vini. Epi li nou chita n ap tann la, man, nou poko wè l, non, papa. Se Jezi nou chita la, n ap tann. Non, Jezi nou poko wè l. Seigneur Dieu l'univers, le créateur du monde. Papa, m pa konn sa pou m fè ak timoun yo. Yo pa gen konfyans nan ou, Senyè. M ap mande w tanpri nan amou, nan konpasyon w. Gen pitye pou yo, Senyè. Fè yo gras, louvri zye yo, louvri lespri yo, fè yo konprann yo, Senyè. Se ou menm ki te ban m timoun yo, Senyè. Se pitit ou yo ye, Papa. Mwen remèt yo nan men w, Senyè. Tanpri, louvri zye yo, pwoteje yo, pran swen yo, Senyè. M konnen w p ap kite sèvant ou bese le bra. W ap kontinye pran swen yo, Senyè. Paske se ou menm ki te kòmanse. Yo man, bay mizè sa m pa ka pase l mesye. M pa fè pase mizè a man, fò m rich mesye. M pa konn kòman m ap fè l mesye. M te jwenn fason man pou m rich la m t ap fè l man. Yo. Wè afè manman ap rete nan ti kay tòl bagay sa yo m pa ladann mesye. M pa vle di w sa man, paske jan m wè w kanpe ou pa sanble ak yon moun ki raz papa, fò w gen lajan vre. Man, fò w rele sou kò w man, men se pa sa k vi a papa. Gade, an palan de sa mesye, lòtrejou menm, e gon nèg, mwen avè l nou te soti nan menm zòn menm. Misye t ap de mizè malere, ou konn tande malere a menn. Misye al lakay yon gangan nèg. Gangan ba misye yon dyab nèg. Kounye a misye sou jipèt l ap vire yo papa. Kisa? Atche yo! Chak jou men bay serye w ap di sa men. Bay serye. Yo men mennen m kay misye non men. Ki lè w vle ale? Ki lè w vle ale? Nenpòt lè w vle, ou vle ale kounye a men. Fòk ke nou ta kout tate, kounye a nou pa ka ale, fòk gen ti kèk ti bagay tou ou konnen m pa konnen. Non se men n ap fè demach la men. Se vre men. Yeah. Yeah. Non, non, m ap vin jwenn ou kounye a menm. Se machin nan ki gen yon ti pwoblèm e pou nou kapab ranje l. Li te nan ka, non, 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 tout bagay ap nòmal frè m. E setyèm kay m ap achte a, e m te di w konsa m pa t ap mete, m pa t ap mete sou non m, se sou non ti sè m nan li t ap ye, tande frè m. Ou pa konn kòmanse pou pa fini Senyè. Mwen remèt mezon an nan men w, de pitit mwen yo nan men w Senyè, pitit fi m nan, pitit gason m nan nan men w Senyè. Pran kontwòl lavi yo papa, tanpri souple Senyè. M priye w konsa papa, m pa priye w nan ka yon moun ki bon ki diy Senyè, men o non de Jezi ki viv, ki règne au siècle des siècles. Mennen m papa, m pa ka sipòte bagay sa yo men. Demen si Dye vle pase pran m lakay la menn, paske pa bliye tou bagay yo gen sakrifis ladann frè m. Sa jan l parèt menn m ap pran l baz, jan l parèt m ap pran l menn. Yo menn pa bliye sakrifis gon bagay ladann menn, fòk ou pèdi pou genyen, paske ou pa bliye ou gen manman ou gen ti sè ou gen ti frè menn. Monchè menn ki bagay w ap pale m de yon granmoun menn tout jounen lakay la se yon labib li bay sòtaj epi tout jounen ou se yon mye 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 devan kabann ou pa ka dòmi menn sa w ap di m konsa menn yo menn m pa prete tande mesye. Men ni wi papa. Ah. Non deba on samdi mèt lakou, Twa Rivyè, nèg anlè a ban m pase. Lese pase nèg anlè a. Gason! Ay gason, jan m wè a la ou vin bay yon nègrès. Wi papa. Gason ou konnen isi a. Depi moun nan antò, l ap pase, men si moun nan pa antò, se moun ki vin bay la k ap pase. Wi papa, m dakò papa, ou mèt travay papa. Mèt travay gason. Wi papa. Isi a la n fè tout bagay gason. Ya. Dakò, dakò. Yeah. Mèsi Senyè, mèsi papa. M konnen w ap pran swen yo. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Tande papa. Lwa yo di m yo p ap ba l 3 jou pou l ale. Dyab la di m l ap manje l pandan 3 jou. E sa l ap tann papa? Rapid, rapid gason. E sa m bezwen papa? E sa m vle papa? Sa w vle gason? Wi papa. Enben nou menm n ap fè l pou ou tande. Dakò papa. Isi a n ap fè l tande. Nou konte sou ou. Gason, ou prale. Hein? Ou p ap gad dèyè. Wi papa. Pa vire gad dèyè gason. Wi papa. Si yon moun rele w, ou pa vire gad dèyè tande. Wi papa. Ou wè isit la gason. Wi papa. Depi yon moun vin ba w moun la gason. Wi papa. L ap tou ret la tande gason. Wi papa. Wi papa. Gason. Soufle 3 fwa nan sa. Soufle non l. Anndan l tande gason m. Wi maten. Si bon bon moun ap pran byen. Se lavi. M pa janm bouke viv avè yo mwen. Nan leve li p ap fè manje, li pa gen anyen la. fè yon lòt koze. Bonswa. Bonswa. Jezi beni. Kèl Jezi beni an? Jezi beni m se sa, se sa, se sa m jwenn. E ou menm Jezi beni. Ah bon, e pa sa m t ap di, sè Solanj pa la? Tande tande bòs ou pa wè. Dakò, mèsi. Sè Solanj. Cecile, ma sè, kòman w ye cheri? Mwen anfòm, Jezi beni w ma sè. Amèn. Kòman w ye, anfòm? Anfòm wi pitit, gras a Dye, m anfòm. E ou menm kòman w ye? Nadège. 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 Wi papa. Ok gason. Enben ale non gason. Ah bon, mwen anfòm gras Jezi m pa twò pi mal. Sa k ap fèt menm? Kòman w ap goumen ak legliz la? Ah mwen la ou konnen tout bagay anfòm gras Jezi. M kontan wè w wi. M byen gras a Dye, ou konnen timoun yo k ap ban m pwoblèm. Anyen ankò, ou konnen yon sèvant dwe toujou ap viv sou konfyans Bondye. Bon, moman yo pa twò bon la non men e Mikey m wè k vle deraye nan men m la pitit. Men m lage l nan men Bondye tou paske m konnen Bondye ap chanje l. Ou konnen depi timoun yo kòmanse jènjan pitit, yo pa vle tande bagay levanjil sa ankò. Ah bon, se sa m wè la wi, m ap parèt devan la, e pa ti malonèt li pa fè m non. Jezi ap vini! Tout sa nou wè k ap pase yo, se avètisman Bondye a sa. Bondye ap rele nou, tout lasent jounen, nou toujou ap fè tèt di. Ey, jèn gason, Bondye beni w wi frè m. Bondye beni w jèn frè. Kòman w ye? Kòman w ye? Ban mwen, ban mwen, kisa w bezwen? Zanmi m, tou senpleman, mwen vle di w ke Jezi ap vini, lè a rive, li bezwen w, Jezi bezwen w, zanmi m. Jezi bezwen w, li bezwen pou w repanti de tout sa w konn ap fè ki pa bon, zanmi m. Tou senpleman, zanmi m, pa fache, pa fache kont li. L ap tann ou, zanmi m. Li vle w pou sove lavi w, zanmi m. Ou pale twòp, men ou kòmanse banm tèt fè mal. Banm 50 goud sou ou, mezanmi. Zanmi m, pawòl la, pawòl la ka ede w. Pa bliye. Men sa m ap manje demen maten, men, avèk rezo la. Pa bliye, ou jwenn li se gras Bondye, zanmi m. Ke Bondye beni w, frè pa m. Ke Bondye beni w. Jezi ap rele w. Mwen swete o non de Jezi. M ap ede w priye, Bondye konnen tout bagay cheri, l ap ka ede w chanje. Mwen dakò sè m la. Ah bon. M pa t vini pou m rete non, men m pa t pote anyen pou ou non sè m, m kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou m kontan wè w cheri, m kontan wè w. Dakò, m p ap ka rete non m prale. Dakò, enben pase bòn jounen. Ou menm tou, et a Jezi. Jèn yo pa vle repanti. Jèn yo tou an kolè nan lari a, yo tou anvi goumen. M ap mande w papa, ou menm ki gen tout pouvwa a, fè travay ou. Fè travay ou nan lavi yo. Nou menm, ou ban nou mesaj la pou n ba yo, nou ba li l. Nou bay mesaj la jan ou ban nou l lan. Tou senpleman, rès yo nan men w. Mwen konfye nan ou ke w ap fè travay ou a, w ap fè travay la mache trè byen. E w ap ban nou rezilta o non de Jezi. Yo men, sa k gen la kolòn? Sa k gen la papa? Sa k gen la papa? Oh, ou menm se yon ti vo gen avèk bagay sa men. Ah monchè, mwen pa kap konpa menm jan avè w papa. Nou pa ka ret nan mizè men. An nou fè bagay la ansanm men. Sa w panse men? Sa menm nou konnen jan bagay yo ye menm, men se yon ti nèg ki fè tèt li anpil. Ki fè tèt sa men, lavi a se, gade lavi a se byen viv li ye men, dèyè lajan pou, se sa ki enpòtan men. Ye men, di non frè, sa n ap fè frè? Yo men, e nan baz sa m ta prale la ye men. Wè men, ou konnen m chita nan baz la men, m pa janm wè Je t'aime menm nan baz la men. E kot Je t'aime men? Bon te gen randevou avè m men. M pa konn kote misye vide, m pa konnen. Kèt men. Nèg yo ap kouri lwen baz la, m pa konn sa k pase yo menm. Yo men, anben kote w ap pran la? M konnen menm, kòm ou ta pral nan baz la menm, n ap lage nou ansanm. Bon ale. Yo konsa bagay yo ye men, mwen bezwen fè sa rapid men. Bagay, wè, bagay yo pa konnen.